Pa pran medikaman pou dòmi. M konnen ke gen anpil moun ki tiye anpil moun lakay yo nan dòmi. Men gen anpil moun tou k touye tèt yo nan dòmi. Men apre sa, yo otomatikman lage chay la sou yon vwazen. M ka konprann. Paske nou fè l envolontèman. Se pa fòt nou. Paske tout sa w pa konnen rete yon mistè pou ou. Jodi a la ou gen dwa gen ti pwoblèm dòmi, tout moun konn gen ti pwoblèm dòmi. Epi, pandan ke ou fè maladi sa m pral site, ki se 5 maladi sa m pral site la yo, ou gen dwa genyen yo men w pa konnen. Epi w lè w ap fè ovèdoz, dèfwa w di, a, 2 konprime a twò piti, ban m pran 3. 3 a twò piti, ban m pran 4. Dayè m konnen nou menm Ayisyen kòman nou pran medikaman. Oke? Men san nou pa rann nou kont ke nou ka dòmi, nou pa leve. Si tout fwa nou gen maladi sa yo m pral site la pandan se tan n ap kontinye pran medikaman pou nou dòmi, l ap trè danje pou nou. Ebyen apati de jodi, apre videyo sa, nou fin tande, epi pataje l bay tout moun pou n ka ede yo sove lavi yo paske m pa konn tout moun pou m ta pataje l bay. Ann derape, trè rapid nou p ap pèdi tan. Premye maladi an se sa ki rele apnée du sommeil la. Apnée du sommeil la, yo rele an anglè sleep apnea. Si w fè maladi sa, kisa l fè li menm? Se yon maladi kote ke moun nan, souf moun nan ap pede koupe pandan l ap dòmi plizyè fwa. Sa vle di moun nan gen dwa ap dòmi, pandan l nan mitan somèy oubyen pandan li dòmi fèk pran l, souf li ap pede koupe. E lè souf li koupe konsa, li oblije pantan nan dòmi an. Otomatikman souf li rete, sa vle di ke misk ki nan gòj la bouche vwa respiratwa la, sèvo a oblije rapidman voye sinyal pou kò a reveye. Epi otomatikman li reveye. Men kounye a, si w ap pran sipleman pou dòmi, kisa k vin rive kounye a? Sipleman an li menm kisa l fè, medikaman an, li rilakse tout manm ou yo, tout mis ou yo, manm ou yo. Li fè yo rilaks. Se kòmsi kò a pa kenbe ankò, lage nèt. E medikaman sa se tankou yon dwòg li ye. On moun gen dwa mande w pou w leve, ou pa menm ka leve lè w fin pran l. Oke, sa vle di ke si w pran medikaman an, kounye a lè pwoblèm sa rive w, kòm sèvo a toujou voye sinyal pou kò a reveye, pou w ka gentan pa toufe nan dòmi an. So kounye a, si w pran medikaman sa, epi li vin rilakse tout mis ou yo, tout kò w, kounye a, lè sèvo a voye sinyal pou kò a leve, kò a pa resevwa sinyal la paske l pa nan eta, li pa an eta pou l jwenn mesaj la. Lè sa a, ou oblije mouri toufe. Epi demen maten, tout moun ap di ke yè w te la byen pwòp. Wi, yè w te la byen pwòp, men sa yo pa konnen, se vre yè w te an sante, yè w tout t ap pale a tout moun, yo t ap bay blag, men yo pa konnen si ou te soufri yon maladi ke ou pa t gen dwa pran medikaman pou dòmi ke ou te pran, epi ki vin fatal pou ou. Nimewo 2, se maladi respiratwa kwonik ki se opresyon grav. Tout moun la konn sa ki opresyon. S on maladi ki rann poumon yo difisil pou yo pran oksijèn oubyen pou yo rejte gaz kabonik. Maladi sa li s on maladi ki grav anpil. Maladi ki rele opresyon an, sitou si l kwonik. Kounye a, si w gen maladi sa, ou pran medikaman pou dòmi, kisa l fè? Medikaman sa l fè? Li diminye fòs respirasyon an. Sa ki lakòz ke nivo opresyon ki nan san an desann trè trè ba pandan nannuit la epi li devni fatal pou ou. Epi demen si Dye vle tout moun ap bay vèsyon kiyès ki rayi w nan katye a, kiyès ki te gen pwoblèm avè w pou yo di se yo k manje w. Non. Si w fè opresyon grav, pa pran medikaman pou dòmi. Nimewo 3, ensifizans kadyak. Ensifizans kadyak la se lè ponp lan ki se kè a pa ka ponpe san jan l te konn ponpe a. Li pa ka fè travay la jan l te konn fè l la. Ensifizans kadyak la se menm jan yo te ka di w ke yon moun genyen yon ensifizans nan fòs li, lè yon moun te konn fè yon bann travay lè l te jèn, lè l te konn leve fè, l te konn bat, fè spò, l te konn fè yon pakèt gwo travay epi lè l rive nan yon nivo, se sou baton l ye, l pa ka fè travay sa yo ankò. Li pa ka desann yon mach, li pa ka fè yon seri de travay, enben se konsa kè a ye. Ponp lan rive yon kote, lè w gen ensifizans kadyak, se lè ponp lan ki se kè a rive yon kote, l pa ka ponpe san an jan l te konn ponpe l la deja. Li pa ka fè travay li te konn fè avan an. Lè sa a, li fèb, li trè trè fèb nan travay l ap fè a, nan ponpe san. Oke? Se la, se sa, depi w gen maladi sa a, pa pran sipleman pou dòmi, pa pran konprime pou dòmi. Kounye a, lè w pran anpil medikaman pou w dòmi, non sèlman l ap atake rit kè a, ebyen li ka monte tansyon an trè wo tou ki se presyon kè a. Kounye a ou ka dòmi, ou pa leve paske ou mouri nan yon arè kadyak. Depi kò a nan yon eta pwofon detant, epi kè a li menm ki deja fèb, ki se yon ponp ki deja fèb nan travay li, li rive yon kote, li kanpe. Nan demen maten, yo jwenn move nouvèl. Sispann pran medikaman si w gen ensifizans kadyak, pa pran medikaman pou w dòmi. Si se yon doktè ki ba ou l, oke. Menm si se doktè a ki ba ou l, toujou make sure w fè ti rechèch pa w, pa pran medikaman pou w dòmi si w fè ensifizans kadyak. Katriyèm nan se maladi fwa e nou tout nou konnen ki wòl fwa a jwe nan kò a. M ap gen pou m tounen nan yon videyo sou bagay sa. E m gen pou m fè anpil videyo sou sa k rele fwa a. Se yon gwo machin nan kò a. Si w fè maladi fwa, pa pran medikaman pou dòmi. Poukisa? Paske fwa a li menm, wòl li se netwaye medikaman ak sipleman ki nan san an. Se sa l la pou l fè. Ou dwe konn sa. Si fwa a pa travay byen pou li netwaye medikaman sa ak sipleman yo, yo pral rete nan kò a pou yon bann tan, ebyen lè sa a, depi yo rete pou lontan nan kò a ke plis tan yo te dwe fè, ebyen ou pral antre nan ovèdoz e ki pral mete w an koma pou plizyè tan e answit ki ka antrene w vè lamò. Pa pran sipleman, pa pran medikaman pou dòmi si tout fwa ou genyen pwoblèm fwa. Senkyèm nan se myastenia gravis. M konnen maladi sa anpil nan nou, nou poko tande pale de li. Myastenia gravis la, m kwè se premye fwa n tande maladi sa. Men, gen anpil nan nou konnen l deja. Wòl maladi sa, kisa l fè li menm? Se yon maladi ki rann tout mis oubyen tout manm kò a trè fèb, trè trè fèb. Se wòl li sa. Nan kò a, se sa l fè, li rann tout mis oubyen tout manm kò a trè fèb, trè vilnerab. Kidonk, si w pran medikaman pou dòmi, e medikaman yo ka rete nan mis yo ki deja fèb la, e li ka rann li enposib pou mis ki kontwole respirasyon yo travay byen. Lè sa a, ou an danje. Si ou fè maladi sa a, evite pran medikaman pou dòmi paske li ka fatal pou ou. E answit, pa sèlman youn ladan yo, si w gen youn ladan yo, evite pran medikaman an, men gen anpil moun ki gen plizyè nan sa m sot site yo. Lè sa a, li vin pi, pi, pi frajil pou ou toujou. Si w gen pwoblèm kè, fwa, poumon, si w wonfle anpil, ou gen pwoblèm apne di somèy, pa pran medikaman pou dòmi, pa pran medikaman pou dòmi. Li ka fatal, oke. M kwè w tande. Pa pran alkòl ak medikaman. Se sa k fè doktè toujou di w pa pran alkòl ak medikaman. Paske alkòl e medikaman, de a ansanm fòme yon pwazon pou sante w. Yo ka touye w imedyatman. Gen moun ki fè l, men bagay sa ka touye w imedyatman paske se yon pwazon li vin devni. Se yon pwodui toksik. Evite pran alkòl ak medikaman. Li trè danje. M panse m met fen ak videyo a la. Jan m di nou an, paj sa, paj sa, vide kò nou sou li. Tout moun ki wè videyo sa, kouri ba l yon like, paske m ap mete videyo a sou li tou. Pi devan gen dwa se li m pral itilize sèlman. Ok? Paske jan m di nou an, Facebook bay ti pwoblèm ak paj sa. M toujou itilize l, men anpil fwa ale nan paj Ayiti Vèt la. Al vide love. Pa bliye pataje videyo a yon zanmi w, yon fanmi w, yon frè w, yon tonton, yon matant, yon pitit, oubyen yon mari, whatever moun li ye a, paske yo bezwen l. Fè videyo a rive. Anpil moun ap tann yon ti bout edikasyon konsa. Men se ou k pou fè l rive jwenn li. M pa konn tout moun. N ap tounen pou yon lòt videyo. Trè rapid.